Majorite atis, yo itilize yon bagay ki rele feat, ki rele kolaborasyon. Donk, o preyalab, gen nan kesyon ke m te poze, ou te di ke ou te sòti yon, ou gen yon mixtape ki pral sòti, e ou gen anpil kolaborasyon ladan. Donk, m kapab di, apa de mixtape la, konbyen atis ke ou kolabore avè yo deja? E kòman yon moun kapab, tankou antanke yon atis, kòman m kapab entèpele yon lòt atis pou m mande l yon feat, yon kolaborasyon? Sètadi, èske m sipoze gen yon kantite lajan oubyen pa? Donk, feat lan sa l ye? Bon, mwen menm, pou yon atis feat avè m, sa pa tèlman difisil, konsa tou l pa fasil. Ok. Donk, sa pral depan de talan w. Si w pa gen talan, donk lè sa ou pral bezwen yon pri pou m feat avè w. Ou gen dwa gen talan tou, m mande w yon pri pou m feat avè w. Paske karyè an sa l ye. So, m toujou pran tan pou m travay. Kidonk, m pa pral feat avèk yon atis pandan mizik lan pa pral fè siksè. Kidonk, yon atis k ap jwe nan game, kidonk lè l fè yon mizik, se sèl li menm ki anvi tande l, ki pa panse gran, donk w ap toujou peye m pou m feat avè w paske se yon pèt de tan. Men lè w yon jèn e gen objektif, ou santi moun nan sou menm lin avè w, li mande w yon feat, donk ou eseye kontakte, si w gen manadjè, ou kontakte manadjè w, oubyen si w gen yon team, ou kontakte team nan pou wè kòman w ka jere sa. Vwala. Èske mizik, ki mizik ou gen ki fè plis hit?